Bonswa, bonswa, bonswa ak tout moun. Nou remèsye tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl la e ki pataje videyo yo pou nou tou. Nou di ou mèsi pou bon travay w ap fè. E pa dekouraje ansanm avèk nou. Kontinye ede nou pataje videyo yo. Kontinye fè zanmi nou, fanmi nou abòne ansanm avèk chanèl la pou nou silvouplè. Nou di ou yon gran mèsi nan lè sa a. Bon, jodi a kote nou vin pale de fi k ap fè gason pase mizè poutèt yon papye, yon rezidans ke mesye sa pa genyen. Nou menm lougawou sa yo nou vin pale ansanm avèk ou jodi a. M ap mande èske si se te yon frè nou ki pa t gen papye nan peyi a, yon fi ta chwazi fè l pase mizè, yon fi ta chwazi fè l pa janm gen posiblite pou l voye yon dola bay manman n Ayiti, bay yon sè l Ayiti, bay yon fanmi n Ayiti. Èske nou t ap dakò? Nou t ap tounen gwo dyab, nou t ap mache nan tout kay ongan ki gen nan peyi a pou nou te wè si n ka vide fi sa atè ki fè frè nou an pa ka voye degouden ba nou. Poukisa nou pran moun nan kòm yon esklav? Paske l pa gen yon rezidans nan men l, se ou menm ki plase pou ba l rezidans la, se ou menm ki marye avè l. M pa gen pwoblèm ou gen kontwòl chèk mari w. Jiske la m pa gen pwoblèm. Men pa pran moun nan, pa ap itilize moun nan. Ou konnen se itilize w ap itilize moun nan, ou p ap ret ansanm avè l vre e ou p ap ba l papye vre. Kite moun nan pou l fè piwèt li pou l al jwenn yon lòt moun ki pou ba l papye. Sispann fè moun mechanste. Nou fè gason yo twòp mechanste mezanmi medam yo. Sispann fè yo soufri. Nou pran yo, malgre y ap travay, gen ladan yo k ap fè 2 djòb pou pote lajan ba nou anndan kay la. Lè yo vini nou p ap kwit yon moso manje pou yo. Gen nan yo menm se yo menm k pou vin moute sou fou pou ap fè manje pandan yo ap fè 2 djòb nou menm nou chita nan telefòn nou n ap fè zen. N ap rele zanmi nou pou nou di, o m pa nan rans ansanm avè misye non, m pa sesi, m pa laba, mwen menm, e m fè l mache SS, m fè sesi. Ou pa bezwen pè. Gen yon frè w k ap peye sa kanmenm. Pitit gason w ap peye sa kanmenm. Ou menm osi w ap peye sa. W ap jwenn yon lòt gason ki pou vin fè w peye sa w ap fè moun sa k pa gen papye jodi a. Pa gen pèsonn ki ta renmen pati san papye. Tout moun ta renmen pati ansanm avèk yon bout rezidans nan men yo. Koz de sikonstans sitiyasyon peyi nou, peyi nou pa ofri yo anyen. Malgre se imilyasyon yo pral pran nan lòt peyi, yo oblije vann ti bèf yo, yo oblije vann ti tè yo, yo oblije vann ti kay yo pou yo leve pou yo pati. Si yo jwenn yon fil fè yo pase yo antre nan peyi isi Ozetazini, nou jwenn moun sa yo. Se pa nou menm ki pou vin ap fè moun sa yo mizè. Okontrè, si ou pran yonn ladan yo ou marye ansanm avè l, ou ta sipoze fè l onètman. Se pa itilize pou ap itilize moun sa, pou ap manje lajan moun sa, pou rann moun sa lavi enposib. Li tounen on, kòman, on jeran lakay la. Li menm ki pou ap lave veso. Li menm ki pou ap foubi chodyè. Li menm ki pou ap travay. Li pa gen dwa avèk on goud. Se ou menm ki pou al achte on de twa rad ba li si l bezwen rad pou l mete sou li. Ou pran moun nan tankou se on esklav li ye. W ap fè moun nan pase mizè poutèt on bout rezidans. E poutan, pandansetan moun nan ap pase tout mizè sa yo, ou p ap menm ba l rezidans la menm. Ou konnen nan fon kè w, se mechanste w ap fè moun sa. Se yon dyab ou ye, se yon kriminèl ou ye, se yon zenglendo ou ye, ou p ap bay papye a tout bon. Nou di non, nou renonse ansanm avèk aksyon sa yo nan kominote nou an, n ap fè mesye yo pase mizè poutèt yon papye. N ap fè mesye yo, n ap imilye mesye yo. Nou pran yo tankou se esklav yo ye. Yo menm k ap travay, yo menm k pou fè tout bagay, nou menm ki gen kontwòl lajan nou, nou menm k ap chire, k ap bagay, k ap fè tout sa nou gen pou fè. Moun nan gon fanmi li pa ka ede yon fanmi. Kòman w t ap santi w si se yon pitit gason yon moun ta pran pou l fè yon travay konsa ansanm avè l? Pou l pa ka voye yon goud bay fanmi l ann Ayiti, pou l pa ka ede. Pafwa gen ladan yo ki gen madanm dèyè a, ki gen pitit, koz yo pati san papye, yo vini isi. Yo oblije pou yo marye avèk yon moun, yo kraze relasyon yo gen Ayiti a. Nou kite moun sa, pitit moun sa ap soufri. Nou menm n ap byen viv. Moun sa pafwa yo pran nou a de twa pitit ki pa menm pou yo menm. pitit nou ap byen viv, n ap byen dòmi, n ap fè lwanj, n ap fè zenyèz ansanm avè zanmi nou, pou n ap pale kòman n ap viv. Epi lòt moun nan Ayiti, pitit li ap pase mizè, li pa ka di anyen, li pa gen lavwa o chapit, koz li pou tèt on bout rezidans. Epi ou konnen nan fon kè w, ou p ap ba l rezidans la. Lè w fin ranmase kont lajan nan men li, ou fin fè l kont mechanste, lè sa a, ou ale pou al ba l divòs pou kite l san w pa ba l ti bout papye a. Nou koz anpil krim. Nou koz anpil malfetè. Nou koz anpil vyolans. Pou ki rezon? Li pa dous. Pou fin fè yon nonb de tan w ap viv ansanm avèk yon moun. Moun nan gen espwa nan ou menm se ou k pral ba l papye poutan w p ap ba l papye a vre. Ou manje tout kòb li. Ou fè menm fanmi l li pa ka voye yon dola bay an Ayiti. Mwen vin di w jounen jodi a, ou bezwen chanje. Zak malonèt sa yo ou bezwen kite yo, se pa entelijant ou entelijant. Se lamò w ap machande pou tèt ou. Ou fè bagay pou pa janm anyen ankò si moun sa se yon moun ki gen kè di l ye, pou l fè w pase mizè. Pou l fè menm pwòp pitit ou genyen ki pa pitit pa l pase mizè pa janm anyen menm si l al lekòl pou l pa janm anyen pou l tounen yon vagabon k ap bwè kleren, k ap mache anba besment moun, k ap jwe domino maten midi e swa. Ki ap menm ale nan ti farin blan pou l al woule pito. M pa kwè w ta renmen pou pitit ou se sa pou l ta fè. M kwè w renmen pitit ou pou l ta sesi, pou l ta sela. Men poukisa pitit entèl lè w pran ni, se mizè w ap fè l pase. Ou fè l bliye tout fanmi l ann Ayiti. Poutèt on bout papye e w konnen nan fon kè w, ou p ap ba li papye a tout bon vre. Moun sa yo, n ap fè pase mizè konsa, Bondye gen plan pou yo. Bondye ap ouvri yon pòt pou yo kanmenm ou pa bezwen pè. Bondye ap ba yo jistis ansanm avè w. Ou mèt wè w ap byen viv, ou panse se entelijant ou entelijant, ou panse se eklere ou eklere, ou panse se yon gwo kamoken ou ye, se yon gwo vòlè ou ye, ou mèt tann w ap peye sa kanmenm. Pa w la ap vin pou ou. Malè pa w la ap vin jwenn ou. L ap trennen dèyè w. E lè sa a, moun ki pa konnen k ale nan relasyon avè w, k al pran w ankò, moun sa ap ede w pataje pèn sa a, soufrans sa a. Nou achte kay sou do malere yo. Nou pa menm mete non yo nan kay la menm. Tout byen nou fè, nou fè yo sou non nou sèlman. Epi nou marye ansanm avè yo. N ap manje tout kòb yo. Se nou menm ki gen kontwòl tout bagay nèt. Nou kouche avè yo lè nou vle, lè nou pa vle, nou pa kouche avè yo. Nou fè yo tout jan de imilyasyon nou ba yo. Gen nan nou menm, menm nou menm gen lòt nèg, lòt nèg sou moun nan. Li konnen li pa ka reyaji. Koz li pa gen papye. L ap tann yon papye nan men w. E poutan w konnen w p ap ba l papye a vre. Men m di w mèt tann. Jezi Kris ap vin pou ou. Bondye ap kwaze avè w. Pafwa gen de pwoblèm, gen de maladi konn tonbe sou ou w ap di kisa w fè w ap peye. Ou bliye frè w te fè fè 10 an w ap viv ansanm avè l pou te ba l rezidans ou pa janm ba l rezidans la. Ou bliye w fè tout fanmi n ann Ayiti imilye l, nye l paske l pa janm ka gen posiblite pou l voye yon dola ba yo. Ou fè menm pitit li l pa ka pale nan telefòn ansanm avè l. Ou bliye tout sa w te fè yo, men w ap peye pou yo. Pitit ou ap peye pou yo. Tout moun ki annafè avè w, tout nèt ap peye pou mechanste w ap fè moun pase. Mizè pa dous. Sispann fè moun mizè. Sispann fè moun enjistis. Nou mechan twòp. Bagay sa li lè li tan pou nou soti nan bagay sa n ap fè a. Nan zak malonèt sa yo n ap fè a. Nan soufrans n ap fè frè nou yo pase a. Poutèt on bout papye ke yo pa genyen. N ap manje lajan yo. Gen nou menm menm ki marye ki fè biznis avè yo. E poutan nou pran lajan moun nan epi nou mawon nou sove n al nan lòt state. Nou mèt tann. Nou mèt tann k ap vin, nou mèt tann sa k ap vin sou wout nou an. N ap peye sa trè chè. N ap regrèt tout sa nou fè. Paske nou panse se bon vòlè nou ye, nou gen may pou nou vòlè, nou smat pou nou vòlè, men pa bliye gen yon zye Bondye k sou nou. Gen yon Bondye k ap pran nòt de tout sa n ap fè lòt moun. N ap peye sa trè chè, trè chè, n ap peye sa.